Gen de enfòmasyon, gen de mesaj, a chak fwa ke nou tande yo, sa ba nou kè, anpil kè sote e nou toujou ap mande, waw, èske se desizyon ke nou te panse, desizyon ke nou te pran yo, èske fòk nou retounen sou yo? Ou menm tou, desizyon ke ou zanmi yo, ou te pran yo, zanmi m oditè, èske ou kapab reflechi sou pa w la, sou sa ou te pran? Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sèl fason ou kapab fè kè n kontan, ou fè kè n vibre, se lè w pran yon poz, ou kite yon like sou videyo sa a, epi ou pa t manm, ou vin manm. Epi ou pataje l avèk kèlke nan zanmi w yo, se jis pou enfòmasyon sa a rive nan zòrèy zanmi w nan, ke li menm ki te gen panse sa, sa vle di ke se jis pou l kapab, lè nou lage videyo, se jis li menm pou l kapab jis resevwa l san ke ou menm ou pa bezwen pataje enfòmasyon ansanm avè l. Ebyen, videyo ke nou pote pou jounen jodi a zanmi m, nou vin fè w tande, nou pa vin esplike w non, si nou di n ap esplike w nou menm, ou p ap janm kwè nan nou menm. Nou vin fè w tande desizyon ke Lakou Siprèm nan peyi Lèzetazini ap pran, ki tip de mezi ke y ap pran. E nou konnen anpil moun, anpil imigran ap kite peyi, lè Chili, Brezil, nan tout, tou le kat kwen peyi yo, ebyen se jis pou yo kapab antre nan Meksik, ebyen lèske nou konnen moun sa yo ap antre nan Meksik, se jis ke nou konnen y ap chèche yon lavi miyò pou yo kapab tonbe nan peyi Lèzetazini. Ebyen, Lakou Siprèm li menm k ap pran anpil gwo, gwo desizyon, ebyen, vis prezidan Gwatemala a ankò li menm, li vin ap pran pi gwo desizyon, li vin mande pou tout imigran ki t ap antre yo pou yo kapab estope, pou yo kanpe sou antre yo t ap fè a. Ebyen, nou menm nou pa vle, olye ke se nou menm ki pou n ap di pou nou kapab pa nan voye moute, nou vin mande w pou w kapab gade videyo sa de kòmansman jiska lafen, epi videyo sa li kapab pote anpil atansyon pou ou. Se sèlman lè w ap tande videyo a, tande l avèk atansyon, epi pataje videyo a ansanm avèk yon zanmi w. Paske li gen yon kesyon de tps osi, se mesaj sa yo k ap fè anpil aktyalite sa, ebyen se li menm nou vin pataje ansanm avè w, nou vin fè w tande, ebyen n ap mande w, nou envite w swiv videyo sa pou nou, paske nou menm nou pa vle kenbe l pou kont nou, nou oblije vin pataje l ansanm avè w. An nou antre nan detay la, nou di w ret gade videyo sa. An nou antre avèk desizyon ke Kou Siprèm jounen jodi a li pran, jounen lendi a. Desizyon nou wè se yon desizyon yo pran 9. Se 9, tou le 9 jij yo, tout vote pou desizyon an. Kisa ki koz sa? Fò nou di, n ap kòmanse avèk orijin bagay la pou ou, e mèsi avèk ou, ou menm ki ap pataje l, ki kontinye pataje li. Orijin, fò nou di ke se yon ka. Se yon ka, se yon koup. Koup sa a, l ap viv New Jersey. Koup la, yo rele, se koup sa a, se José Sanchez e madanm ni, Sonia Gonzalez. Tou de moun sa yo, se de moun ki, koup sa a ki t ap chache pou yo gen sa yo rele rezidans pa bò isit. E se dwa yo pou yo gen rezidans. Yo toujou rete kwè ke se dwa yo paske y ap viv lontan Ozetazini. Se wè ki sa ki vin mennen desizyon sa a. Se yon ka, ke n ap reprann pou ou, se yon ka ke Kou Siprèm Dèzetazini t ap tande. Se de moun, de moun sa yo, se José Sanchez e madanm ni, ki rele Sonia Gonzalez, yo t ap chache pou yo gen rezidans oubyen green card. Moun sa yo, yo sòti San Salvador. Y ap viv Ozetazini depi lane 1990. Y ap viv depi 1990, sa vle di yo gen 4 pitit gason. Piske yo gen 4 pitit gason, ok, ou ka konprann, sa vle di, timoun yo pa bò isit ameriken. Men yo menm, ou santi lojik bagay la, depi 90 ou isit, pa bliye ke moun San Salvador, nasyon sa yo te gen tps lontan, lontan, ke Ayisyen pa t ko menm konn si yo ta konn sa k te rele tps la. Se moun yo ki te gen tps, renouvle, renouvle, renouvle pou yo. Ka yo vin tonbe a, se paske yo menm, yo vin bezwen gen rezidans. Ka a ale devan Lakou Siprèm. Lakou Siprèm deklare, nou pral vini avèk, pou l di, yo pa kalifye pou yo gen green card. Yo pa kalifye pou yo gen sa yo rele rezidans lan, oubyen ou rele l kat vèt, oubyen ou rele l green card, kòm se green card, nou plis abitye avèk mo green card la. Pou ki rezon yo di yo pa kalifye? Se paske yo di ke yo rantre ilegalman Ozetazini. Anben ke nou pral detaye desizyon an. Mèsi anpil avèk ou menm k ap swiv nou avèk anpil atansyon, paske nou wè bagay sa a bay anpil tèt chaje, kèk nou dwa, nou oblije te kòmanse emisyon an ta, paske nou te oblije al pale avèk kèk zanmi, gwoup ki panyòl. Sa k fè desizyon an bay anpil tèt chaje, paske gen anpil moun pa bò isit, panyòl, ki rantre isit ilegalman. Lè nou di ki rantre isit ilegalman, n ap di gen moun ki sòti San Salvadò, Ayiti, Honduras, Nepal, Nikaragwa, Soudan, Venezuela, Venezuela yo fèk rantre Venezuela nan tps, Yemen, nou sonje te gen yon pwoblèm avèk Trump, lè Trump pa t vle renouvle tps pou moun Yemen yo, nou sonje bagay sa avèk Soudan kareman. Ok, nou sonje bagay sa. Anben ke se pwoblèm sa, jounen jodi a, kankou nou di w ke ki vin gen, eskize, nou di w ke se pwoblèm sa, jounen jodi a, ki vin ap konfwonte la. Konfwonte y ap vin, n ap konfwonte pwoblèm sa, paske yo di w si w rantre, se sa jij la vini avèk li. Apre sa, nou pral detaye ki tout goumen ki gen k ap fèt pou bagay sa depi ti ale vini, ti ale vini, de fason pou nou kapab eseye konprann kote pwoblèm sa ap sòti depi lontan. Gen lejislasyon sa ki pèmèt ke moun ki gen tps, ou konprann, se yon bagay ki la depi 30 an. Kankou jan jij la di, li di ke Sanchez, puiske Sanchez, lè l te rantre, se jij Kagan ki di sa, li di ke lè Sanchez te rantre pa bò isit, li pa t rantre legalman. Sa vle di ke li pa t rantre, kisa yo konsidere yon moun ki rantre legal? Moun yo konsidere ki rantre legal, yo konsidere, si w te rantre, pa egzanp, ou rantre kòm touris, ou rantre avèk yon viza, sa yo rele overstay visa, kòm si w rantre isit, ou rete sou viza w, ou pa tounen ankò, anplis pa m, tankou an 2010, te gen yon pil Ayisyen ki te pa bò isit, apre tranbleman de tè, gen te la avan tou, ki pa di, ki te rantre sou viza, ki pa t janm gen papye. Kounye a, pa m tps tonbe, yo fil tps. Men moun sa yo, ou te rantre legalman nan peyi a. Se sa Kou Siprèm ap debat jounen jodi a. Yo di ke lè w te rantre Ozetazini, ou te rantre sou viza, sa vle di ke ou te pase nan imigrasyon kòm yon moun ki rantre legal, otomatikman, menm si w gen tps, ou kalifye, tankou sa yo konn di a, ou elijib pou gen rezidans oubyen ou gen green card la. Poukisa k fè tout pwoblèm sa a vin tonbe jounen jodi a? Paske pa bliye, chanm depite a te gentan vote lwa sou imigrasyon an ki ta pral, ki pral pèmèt ke moun ki gen DACA, moun ki gen tps yo, jwenn rezidans. Kounye a, avèk enjonksyon sa a, jounen jodi a, Kou Siprèm vin fè a, se kòmsi li vin mete yon blokaj ladan l, yon blokis, otomatikman, menm lè bagay la ta pase nan Sena a, kounye a, se kankou li pral vin gen, yo pral mande w, èske lè w te rantre, yo pral chache wè kijan lè w te rantre, èske w te rantre legal oubyen èske w te rantre ilegal, se sa k fè jounen jodi a. Lè n ap pale de viza, gen moun tou ki te rantre, lè yo di w viza, ou te rantre kòm touris. Sa vle di, se yon viza touris ou te gen, ou te rantre isi. Ou te rantre sou yon viza etidyan, ou rete, ou te rantre legal nan peyi a. Anben ke se egzakteman, se la a pwoblèm nan poze jounen jodi a, ke nou wè ke Kou Siprèm, li, se yon bagay ki t ap plede fè va e vyen devan l, paske semèn pase anwo, te gen Ninth Circuit Court ki California, yo te vini avèk yon deba kote yo di ke yon moun ki gen tps, li kalifye otomatikman pou li gen rezidans. Yo voye bagay la devan Kou Siprèm plizyè fwa, Kou Siprèm ap fè, se kankou te gen yon ti ale, yon ti dife volan, ti dife volan, ou konprann, ale vini, ale vini, enben, se yon bagay ki menm mete yon ti jan bagay la tèt anba, paske gon ekip moun ale devan kou dapèl plizyè fwa sou dosye sa a, menm dosye sa a ale, èske moun imigran ki pa bò isit, ki gen tps, èske yo kalifye pou yo jwenn rezidans, ou si yo resevwa, si yo, pa egzanp, aplike pou rezidans, èske yo sipoze genyen li? Nou te wè ke gen anpil diskisyon k ap plede fèt sou bagay sa a. Enben, jounen jodi a, se konsa, Kou Siprèm Dèzetazini, yo menm, yo vini, yo koupe tout diskisyon. Tout diskisyon yo koupe a, se yon bagay ke ki pral fè anpil pale anpil, paske gen anpil òganizasyon ke nou pale avèk yo jounen jodi a, ke tout moun ap tire pye. Gen moun nan Kongrè a tou ki gentan kòmanse tire pye. Kisa yo pral fè? Kisa Kongrè a gen pou fè sou desizyon sa a? Paske pa bliye kankou nou di w ke lwa sou imigrasyon an pou bay moun rezidans lan, li chita jiskaprezan, li chita nan Sena a. Li pase deja nan Chanm Depite a, men li poko kab pase nan Sena a. Paske Sena a la, nou wè ke Sena a gen anpil goumen, se pa sèlman lwa sou imigrasyon, ou wè ke menm pwojè enfrastrikti Biden nan, li kanpe, gen yon lwa sou afè dwa pou moun vote ki kanpe tou, gen goumen la tou, paske nou wè Manchin li menm ki demokrat, men li genlè plis kanpe nan kan repibliken, paske li di li pap vote li, ou konprann, li pa, l ap vote kont, sa vle di ke jiska prezan, men kankou nou di w avèk desizyon sa a, ke Kou Siprèm Dèzetazini an, se yon gwo kou li ye kont moun ki gen tps. Lè nou di kont moun ki gen tps, se moun ki rantre, n ap redi w sa ankò, se moun ki rantre pa bò isit ilegalman. Sa vle di ke si w te rantre legalman, desizyon sa a pa konsène w. Si lè w te rantre, ou te rantre sou yon viza, desizyon sa a, li pa enterese w, kèlkeswa sa k gen pou fèt la, li pa enterese w. Tankou nou prale pi lwen toujou nan sa, nan ti dife volan ki genyen, ti dife, tankou moun yo ap di, ti voye dife ant Kou Siprèm, nou gen yon lòt bagay pou nou di, se ke Kou Siprèm ale pi lwen, fò nou di se Elena Kagan, li menm, Elena Kagan, se li menm ki te vini avèk desizyon an ki di kareman, li di dam nan, otomatikman, piske w te rantre, lè w te rantre, ou pa t rantre legalman nan peyi a, sa vle di ke ou pa kalifye pou jwenn rezidans, se sa k fè nou wè ke Kou Siprèm se yon gwo kou yo bay, paske yo di Pa bliye ke yon moun ki gen tps se kòmsi yo konsidere ou gen tps la depi w se yon bagay menm si peyi w se ou konnen ke se yon bagay ki la depi 30 an pou peyi ki ravaje pa yon katastwòf natirèl, si gen gè, tout bagay sa yo, men yo di w ke se yon stati sa yo menm yo vle fè konprann, yo vle fè konprann menm si w nan peyi a depi dè depi ti konkonm ap goumen a berejèn, se konsa Kou Siprèm vle montre l, si w nan peyi a, menm si w nan peyi a depi ti konkonm ap goumen a berejèn, men sa depan de kijan ou te rantre, si w te rantre ilegalman, piske w te rantre ilegalman, sa vle di ke ou pa kalifye, ou pa elijib pou se stati w, piske ou te rantre ilegalman, sa vle di stati w gentan rann ou pa kalifye pou w gen rezidans. Men si lè w te rantre a, ou te rantre sou viza, menm si w te rete viza w fini, ou pa tounen, tankou, pa egzanp, tankou Ayisyen kounye a yo di, ki rantre pa bò isit, ke yo di Ayisyen sa yo pral gen tps la, sa vle di ke si ou menm ki te rantre, ou rantre legalman tou, ou konprann? Sa vle di ke otomatikman ou elijib pou afè tps. Bon, eskize w, elijib kèlkeswa pou green card, kèlkeswa lè bay estati green card ap bay. Nou pa pral pale de moun ki fèk pral genyen non, nou ap eksplike w pou nou pa di ke moun ki pral genyen, ki pral fil tps la yo, nan sa Biden te bay la, ke ou pral, non. Nou di w ke se estati w ki pral detèmine kijan w te rantre. Anben ke se sa, men de tout fason kankou nou, kankou n ap di w, desizyon an ki pran, fò nou tann Kongrè paske pa janm gen, ka gen koute paske gen anpil, gen kèk senatè ke nou pale avèk yo, gen kèk pye k ap tire paske desizyon sa a ki pran jounen jodi a, li pa bon ditou, ditou pou administrasyon Biden nan. Poukisa k fè l pa bon pou administrasyon Biden nan? Paske pa bliye ke Biden monte avèk imigran. Se imigran te goumen anpil tou pou fè l pase. Sètadi ke kou sa a ki bay la, se yon kout gidon ki pa bon ditou pou li, sa vle di ke nou rete kwè ke gen anpil, tankou nou di w, gen anpil bagay ki kapab fèt nan, pou kontrekare desizyon an, men pa fè tèt nou, tankou moun yo, gentan gen moun ki gentan afole, ki gentan mande sa k pral pase, men pa gen anyen k pral pase, paske pa bliye se pa Trump ki la, men de tout fason, tankou nou eksplike w kisa desizyon an ye, desizyon an, de koup sa a, nou di w ki pa bò isit depi an 90, koup sa a ki sot San Salvador, jounen jodi a, yo, dosye yo t al devan Kou Siprèm, yo, Kou Siprèm rejte dosye a, yo di yo, yo pa elijib pou yo genyen tps akoz de jan yo te rantre, eskize, yo pa elijib pou yo gen green card akoz de jan ke yo te rantre, lè yo te rantre, yo menm yo di ke yo te nòmal, paske yo kalifye. Anplis, Kou Siprèm di non, Kagan di non, stati ou pa, ok. E nou, tankou nou di w ke se yon gwo kou li ye pou administrasyon Biden nan, paske gen eleksyon ki pral fèt la, disi 2022, paske pa bliye ke tout bagay rantre an liy de kont. Politik se yon rapò de fòs. Sa vle di ke jounen jodi a, tankou nou te di w, ka sa ki t al prezante devan Kou Siprèm nan, se te ka sa kont, se yon kou di li ye kanmenm, se yon kou di, men nou rete kwè ke pi devan, tout bagay ap rantre nan yon lòt liy, paske, tankou nou di w ke gen kèk senatè ki ap tire pye anba anba, n ap swiv, n ap swiv li de trè trè prè pou ou, men nou pa konnen tankou moun yo, lòt sa nou ta pral di ke Kou Siprèm pale sou li tou, se pa egzanp de moun ki te rantre, yo debat sou sa toujou, jounen jodi a. Yo di ke gen moun pa egzanp, yo di si w te depòte, n ap pral fò nou tou pale de sa, yo di si w te depòte, ou depòte nan peyi a, men pandan yo te depòte w, ou retounen ankò. Egal, yo di ke si ou retounen ankò, yo gen dwa toujou, yon jij ka toujou kesyone retou w la, èske retou w la pa ilegal? Sa vle di ke nou wè ke Kou Siprèm, ke l gen anpil bagay ke l ap taye zèb, paske politik la, se sa n ap di w ke politik la, pa bliye ke se sa nou toujou ap eksplike, politik se rapò de fòs. E jiska prezan, sonje ke nou vle w konprann yon bagay, ke ki Kou Siprèm nan, ki konfigirasyon l? Konfigirasyon l se yon konfigirasyon kote ki gen plis jij repibliken ke demokrat. Se sa k fè ki te gen anpil pale ki t ap di ke fò yo ogmante olye de 9 jij, nou sonje te gen anpil pale ki t ap di ke li pa kapab rete avèk 9 jij paske pa gen yon lwa ki di se 9 jij pou ki gen nan Kou Siprèm, yo gen dwa ogmante l. Ou konprann? Yo gen dwa ogmante l, yo pase l a 12. Paske tout desizyon sa yo, li gen rapò avèk politik. Lè w gen yon Kou Siprèm kote ki gen plis jij ki gen tan repibliken, ti kras demokrat la, bon, de tout fason, kankou nou pral di w ke menm si demokrat yo, yo vote nan menm sans lan tou, yo pran menm sans lan, men pa gen lòt jan.